Sa gen menn, ti fanm te ba ou, ou pa fè anyen ou menm. Sa ap di konsa menn? Di m non frè, di m non frè. Fanm sa ban m bon plezi patnè m. Vire l manch, m tounen l manch. Di m lan, m te di w sa, baz, m te di w manzè move, baz. Manzè rèd anpil, baz. Ou pa t ban m manti patnè m. Manzè rèd anpil, mafya. Ou pa t ban m manti. Rèd. Oh, poze, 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 poze. A m te nan pale de yon ti fanm, sa k genyen menm mesye? Ah, ou genlè sou kou menm. Mwen menm, depi nou ka ban mwen. E sa w panse sa? N ap lage l nan misye? N ap lage l nan misye. Pale de ti fanm nan mwen, kòman l fonksyone menm bagay. Ah, ti fanm bòdè menn, fanm sa tèlman bon patnè m. Bay plezi. Oh, a kite plezi dèyè monchè. Jan m renmen fanm ki bay plezi mafya. Misye. Oh, patnè m jan m bire ba m bik m tounen m bire ankò e frè m. Oh, men sa va, sa va lage, sa lage monchè. Wè jan m wè la misye ka frape, monchè. Ou ka renmen manti tou, wi. Oh, pa frape. Ou ka renmen manti sa fè. Men kout pa frape, mafya. Chiwawa pa frape. Sa w di la, frè? Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. N ap lage l nan men monchè. A misye la. Ete mesye. Non, pale non, baz. Se pa bon non. Pale, frè m. La kesyon pa bon, pale men. Se sa la prale la, Jezi papa. Se konnen. Men mesye, m pa ka gade non men. Mesye, men, men, mesye. Nou gade. Ale la. Sa sa ye la, frè? Ah, monchè, ou gen. A pa mwen pozitif. Sida. Dan nou mete m nan bagay sa yo. Men zantray. Yeah! Mesye, ki de ti fanm, e pa de ti fanm nou t ap pale m ta te di nan ban mwen an? Wi, men. E manzè, papa. Mesye, lè ou la fason, mesye, viv la pou mwen, tande, mesye.